Gyèt manman w, ou pa ta lè m te montre w bagay la, malpwòpte. Ah! W ap montre misye yon bagay la menm. Fucking espri men vin domine moun la fè ki bann tenten bagay. E m ap ba yon leson nan zòn nan la mwen menm. Kèt mesye, jan demwazèl la pale m nan, si espri a ba l misyon vre, fò m ta chèche yon fason mwen menm pou m pi fò pase l. Paske, nan sans m wè l ap pale a, ta sanble li gen bagay nan men l. Men mwen menm, fò m chèche yon fason pou m pi fò pase l. Kòm m gen randevou avè l la, fò l ta vin jwenn mwen la pou m konn sa k pase. Se lè l vini m ap konnen kòmsi ki direksyon m dwe pran pou m kapab jere bagay yo pi byen men. Fò m pale avèk mesye dam yo pou nou mobilize pou nou mete yon fen nan bagay espri sa a ki nan zòn nan la. A e nou l ye. Oh. Bonswa. Bonswa. Gade ti chita l. E ou m ap tann la, m ap tann ou la. E pa dat m ap tann ou la. Men mwen. E bezwen m bezwen konn bagay yo pi byen la, pou m konn sa pou m fè. Kisa w bezwen konnen la? Pa espri m tande k ba w bagay ou bezwen konnen ankò? M bezwen pi klè min. A kisa? Ak misyon. Sa vle di ou pa kwè m? Non kounya la m bezwen konn ki wòl li te ba w jwe kòmsi ki kantite. M pa bezwen di w ki wòl. Men ann priye Bondye pou espri a vini. Lè l vini lè sa wa wè. Ki bagay priye Bondye sa w ap di nan? E bezwen m bezwen konnen kòmsi ki fòs li ba ou menm kòmsi pou m ka konn ki direksyon m dwe pran. Ou ta renmen konnen pou w ka pi fò pase m. Lwen de la, e pa la m, e pa la m.